Awe piti. Mesye, ou konnen mwen se yon bagay mwen renmen anpil menm. Yo, men nou sot lòt bon mizik semèn la, wi, nèg. Yeah. Yo, ban m di, man, pa gen pwoblèm nan mizik non, man. Adje, men, yo, fò w tande la mizik la, bagay love, man. M bezwen mizik pou sa pou mwen, apa. Mèt poze w, men, depi w gen, wè, ban m di w. Sa k rele rap la, men. Si w pa gen dòmi m ap reve w, papa, m renmen sa anpil, man. Tèt mwen, yo, ou konnen gon bagay m renmen, man. Gon bagay m renmen lè w ap kase li, lè w ap kase pawòl yo, man. Yo, sa bon anpil, man. Mwen ba w ti degi, mwen ba w ti degi. Chè, lontan m te konn rap wi, papa. Lage non. Tankou, gen kèk nèg m vle viv pou, w konprann? Ya, m konprann. Alo, zagribay, se KTS k ap pale avè w. Kijan ou ta santi w pou ta parèt anfas mwen se vre m pa yon dyab men sak sou mwen an plis ke sa mwen tande w se nèg geto ou di w manyen zam a pedal yo men sa pa fè m pè paske lespri Bondye pi fò ou di w pi fò pase m wè kout zò ki konnen sa rap kreyòl la kounye a mesye mesye twò bon twò bon twò bon twò bon mezanmi mesye ann kite sa ann kite sa ann kite sa mesye bon mwen di nou ti bagay mesye wè la m pap ba w manti nan mwa me kap vin la m gen pou m sòti mizik wi papa. Banm di w album lan tap prepare a fò mete li deyò men se moman twòp men.